Koute Jezi ape rele. Li konn mouton l yo an danje. Li pale yo avèk amou. Li gen espwa jwenn yo yon jou. Anba soufrans, anba malè, mouton l yo santi antrave. Jezi mande pou nou ede l delivre gran avèk piti. Chache yo, chache yo. Chache yo, chache yo. Oh, èske ou konnen pri yon nanm? Chèche yo, chèche yo. Kris mande pou nou tout ansanm. Èske Kris ka konte sou nou? Èske nou vle sèvi li vre? Pou rakonte moun toupatou, gen delivrans nan Letènèl. Pou rakonte, pou rakonte gran ak piti, gon Bondye, gen yon Bondye k konn delivre. Pou ale di, pou ale di moun nan prizon yo, gon Bondye k konn met moun deyò. Alelouya! Pou rakonte moun ki pèdi, gen yon Bondye ki konn sove. Alelouya! Gen yon Bondye k konn bay viktwa. Alelouya! Gen yon Bondye k konn libere. Gen yon Bondye, gen yon Bondye, gen yon Bondye k konn delivre. Gen yon Bondye ki konn geri, ki konn touche. Gen yon Bondye ki konn touche. Gen yon Bondye k konn bay manje. Gen yon Bondye k konn bay manje. Gen yon Bondye ki konn bay diven. Gen yon Bondye k konn pase swaf. Gen yon Bondye k konn satisfè. Gen yon Bondye k konn satisfè. Alelouya! Gen yon Bondye k konn libere. Alelouya! Mwen jwenn Jezi. Ke lontan nanm mwen chèche. Jezi satisfè lavi mwen. Se pa san li mwen sove. Tout lavi mwen, mwen t ap soufri, m t ap chache yon dlo pou m bwè, ki t ap soulaje m pou toutan swaf la ki te plen kè mwen. Alelouya, alelouya, mwen jwenn Jezi, ke lontan nanm mwen chèche. Jezi satisfè tout kè mwen, se pa san li mwen sove. Le sang de Jésus, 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 le sang de Jésus. Alelouya! Alelouya! Gloire à Dieu. Louez l'Éternel. Exalté soit l'Éternel. Honoré soit l'Éternel. Adoré soit l'Éternel. Gen yon Bondye k konn bay viktwa. Gen yon Bondye k konn kase chenn. Ou menm maten an ki mare. Ou menm maten an ke Satan antòtye. Gen moun se pa mare yo mare ankò. Ou konn wè lè w al andeyò, ou wè yon bèt ki mare nan yon poto, epi kòd li long, li deplase, l al manje ti zèb toutotou, li kòm fè yon sèk, l al manje zèb toutotou. Men gen de bèt, yo mare, yo pa mare l pou l manje. Zanmi, dyab la pa mare w pou w al manje non. Li pa mare w pou dezaltere, pou pase swaf ou non. Paske dyab la pa bezwen w. Dyab la se yon tantye, ou pa konn wè bèt yo pral touye andeyò? Se yon tantye l antantye w pou pa ale, pou pa janm ale non. L antantye w. Ou konn wè lè yo di w antantye, e pa mare w mare ankò non. Li mare w, li mare w avèk yon raj. Li antantye w pou pa deplase, pou l pa pèdi, pou l pa pèdi pwa li, pou l pa pèdi vyann li, pou l pa pèdi manje l. Li antantye w, l antantye w, l antantye w. Gloire à Dieu. Men lè Letènèl pase, li pase kòm yon fe devoran, li brile kòd sa yo. O, li kase kòd yo. Li woule wòch yo. O, gen de kote Satan kouri l antre ansanm avèk ou. Li pa antre ansanm avèk ou pou soti non, byenneme. Pou dayè, Satan se ènmi jire w wi, ou menm k ap lapriyè. Si w vle konprann ke Satan an byen avèk ou, Satan gon byen l ap byen avèk ou. Lè w wè Satan ap ba w manje, Satan ap ba w kay, Satan ap ba w oto, Satan ap ba w sesi, l ap ba w sela, ou konprann ke se byen l byen avèk ou. Se antòtye l ap antòtye w, se mete l ap mete w yon kote, l ap mete w yon kote pou l manje w wi. Mwen m di Letènèl m pa bezwen anyen nan men Satan. M pa bezwen anyen nan men dyab mwen menm, mwen se pitit Bondye. M prefere manje fèy. E konsa yèswa nan rèv mwen, m wè satan, mwen wè e pa satan non, mwen wè nan rèv la ke n ap dechire on vyann. E maten an m leve, e m ap di sa nan kè mwen, m ap di Bondye, e voye yon zanj di Satan ke nou pa manje vyann, nou pa renmen vyann. E fèy nou manje. E pitit Danyèl, e ras Danyèl nou ye. E fèy nou manje. E li pa bezwen montre nou vyann ke n ap dechire. Nou pa kanivò. Men sepandan, lè Letènèl ap ban nou, nou manje vyann, nou manje tout bagay. Nou manje tout bagay. Gloire à Dieu. Lè Letènèl ap ban nou, n ap pran. Si nou pa ka manje, n a bay moun, n a bay vwazinaj yo. Gloire à Dieu. E maten an, bien-aimé dans le Seigneur, nou te santi sou kè nou pou nou vin chante. Chante sa a, nou chante l deja nan videyo, wi. Nou chante l deja nan videyo, men nou santi tèlman dyab la ap prale ansanm avèk yon pakèt nanm. Tèlman dyab la ap kouri vit avèk yon pakèt nanm. E nou santi sou kè nou maten an, e le Sentespri ap chatouye kè nou, chatouye kè nou, di nou al chante ankò, al chante chante sa ankò. Gon pakèt nanm ke Satan ap manje, l ap manje kri. E nou santi pou nou te vin chante chante sa. Nou pa konnen kòman Bondye va delivre w atravè chante sa. Men nou konnen, sa nou konnen, nou konnen pètinaman, nou konnen egzakteman, nou konnen avèk konfyans, nou konnen ke lè w tande chante sa yo, ou gen, Bondye gon retou. Bondye gon retou denpo. Se Letènèl ki è Dye. Ou wè tout chante levanjil w ap tande sou entènèt yo, Bondye gon mirak li opere ladan yo. Pawòl Bondye pa konn antre yon kote pou l soti san zefè. Li te mèt se t on ti bebe piti k te chante chante a. Li te mèt se t on ti gason piti k te li yon sòm. Li te mèt se t on moun ki pa t konn li gran save ki te pwononse yon pawòl Bondye, pawòl Bondye pa konn rete san zefè, byeneme. Se sa k fè nou ankouraje ou, nou ankouraje ou tande Bondye, nou ankouraje ou li Labib ou, nou ankouraje ou chante pawòl Bondye yo, paske yo pa rete san zefè. E maten an nou beni Bondye de se ke w ap tande nou nan Krenèt Adorasyon ankò, de se ke w ap adore ansanm avèk nou ankò an liy, de se ke Letènèl beni nou toujou, e nou konnen Bondye ap toujou beni nou, Bondye ap toujou deplase nou, Bondye ap toujou monte avè nou, Bondye ap toujou aprann nou, Bondye ap toujou fè wout avèk nou, Bondye ap toujou ede nou. Alelouya. Gloire à Dieu. Nou beni non Bondye. Nou adore ou Senyè. Senyè kondwi mwen chak jou kote ou vle pou m ale fè m konnen volonte ou montre mwen sa m gen pou m fè. Ban mwen kouraj nan danje, montre m chache sekou, fè m konnen ou kap sove, gade mwen nan amou. Ki bò sous lavi a ye? Se nan Jezi Sovè a. Kilès moun ki konn bay lapè, lajwa e lavi etènèl? Kilès moun ki ka bay lapè, lajwa e lavi etènèl? Lè m tante pou fè lemal, fè mwen rete fò e fèm, e lè mwen kanpe tousèl, avèk men ou pwoteje m. Lè kè mwen ranpli lajwa, ede mwen pou m sonje ou, sa ki fè mwen pi kontan, se amou li gen pou mwen. Lè travay mwen sanble di, ede m gen pèseverans nan soufrans, nan maladi. Ban m kouraj avèk pasyans nan soufrans, nan maladi. Ban m kouraj avèk pasyans. O, nan soufrans, nan maladi. Ban m kouraj avèk pasyans. Alelouya! Nan soufrans, nan maladi. Ban m kouraj avèk pasyans. E si w pa wè vizaj nou nan videyo sa, Se paske nou te tèlman santi ke Lesentespri t ap pale avèk nou fò nan kè nou pou nou vin chante, pou nou vin adore. Gen de lè, gen de lè, zanmi, gen de lè Bondye, li pase nan nanm ou, li pase nan lespri w pou fè yon bagay, se menm lè a pou fè l. M potko m potko abiye, m potko mete m mete m fen e pou m te vin fè videyo a yo, pou m te vin fè videyo a. M potko mete m an penpan e pou m te vin fè videyo a, men Bondye t ap pale nan kè mwen e pou mwen te vin chante chante sa a. M konnen gen de lè, gen de lè zanmi se pa vizaj on moun ou bezwen, se vizaj Letènèl. Amen gen de lè gen de lè e pa moun ou pa renmen non gen de lè se gen de lè pwoblèm ou an e pa moun li bezwen li bezwen Bondye paske ou eseye moun deja hein gen de lè ou eseye parenn ou eseye marenn ou eseye pitit ou eseye mari ou eseye madanm ou eseye frè ou eseye sè ou eseye moun etranje ou eseye e lòt nasyon ou pa jwenn delivrans. Gen de lè se pa nan yon vizaj delivrans ou ap sòti, se nan Letènèl. Delivrans mwen pa lòt kote, sèl nan Bondye, sèl nan Bondye, sèl nan Bondye. Delivrans nou pa lòt kote, se sèl nan Bondye, sèl Jezi ki pou di yon mo. Asirans nou pa lòt kote, sèl nan Bondye, sèl nan Bondye, sèl nan Bondye. Asirans nou pa lòt kote, sèl nan Bondye, sèl Jezi ki ka di yon mo. Oh, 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 pa lòt kote. Gen de moman ou konn ap travèse nan vi w, gen de bagay ki konn antre nan vi w, ou pa ka rele mari a pou esplike l non. Ou pa ka rele madanm nan pou esplike l non zanmi. Y a kouri avè w. Ou esplike, ou esplike yon bon zanmi, ou di l konsa, e sèl ou menm wi m di sa, e sèl ou menm wi m pale sa avèk ou. Piga w al rakonte lòt moun non. Epi li menm e pa nan tripotay non ki fè l rakonte lòt moun nan. Se e renmen l ta renmen wè w delivre wi, epi li jwenn avèk yon lòt pi bon zanmi l tou. Li di bon zanmi an, men sa entèl di mwen, Ede l priye pou mwen hein lap pran pasyans pou ou lap pran lap pran pitye pou ou epi li di sa avèk yon lòt zanmi lòt zanmi an menm li rankontre avèk de twa lòt zanmi ankò li di byeneme nan le senyè m gon frè m gon sè m gon zanmi ki gon pwoblèm ki malad ki paka peye kay kap soufri. Wi, ki antrave, hein, li pa ka di pèsonn sa, e sèl mwen l te di sa, men m oblije rele de twa lòt moun pou ede m dan lapriyè ansanm avèk li. Epi lòt de twa lòt moun yo, yo rive nan yon legliz, yo rive nan yon legliz ki gen yon asanble, yo di m konnen, hein, m konnen lè lè nou lapriyè sa fè mirak, m konnen nou pa pre moun sa, nou lwen, nou p ap konnen kiyès sa, men m pote sa devan nou. Epi sa w tande a, byeneme, sa w te di a, li mache. Li mache. M sonje lè nou te jèn, e nou toujou jèn wi, paske lè w ap sèvi Bondye, Bondye li renouvle w chak maten. Li renouvle w, e kòmsi Letènèl fè yon dyaliz pou ou chak maten. Li renouvle san w, li renouvle lespri w chak maten. Men lè nou te gen pi piti laj, lè nou te gen pi piti laj, epi m sonje lè sa a yo te gen yon pratik lè w al nan jenès, yo te gen yon ti jwèt yo te konn fè, yo di w yon ti pawòl nan zòrèy, yo di w yon ti pawòl nan zòrèy pou w wè kòman, pou w wè kòman menm ti pawòl sa a, li ka mache, epi lè l mache l tounen yon lòt, li prèske tounen yon lòt pawòl. Yo di w yon ti pawòl nan zòrèy, epi ou menm, ou rele yon lòt moun, ou di l nan zòrèy. Kounye a, jan w te di sa nan zòrèy la, lòt moun nan li menm, Li p ap janm ka di egzakteman sa w te di a, li pral mete aksan egi, li pral mete aksan grav, li pral mete aksan sikonflèks pa li, li pral mete son pa li, li pral mete touch pa li, li pral mete adjektif pa li, li pral mete vèb pa li, li pral mete tan pa li, ou menm ou te di l o prezan, li menm li pral di l o pase, li pral di l o fiti, li pral mete tout sa sentaks pa li, li pral mete règ pa li. Sa w tande a, sa w tande a, li, ti pawòl ou te di a, li vin tounen on lòt bagay, li mache, pawòl e bagay ki mache. Alelouya! An nou li Labib nou. E n ap li nan Miche, Miche chapit 4. Il arrivera dans la suite des temps, et il arrivera dans la suite des temps que la montagne de la maison de l'Éternel sera fondée sur le sommet des montagnes, qu'elle s'élèvera par-dessus les collines, les collines. E andeyò ak nan mwen la, wi. Et que les peuples y afflueront. Des nations s'y rendront en foule et diront, Venez et montons à la montagne de l'Éternel, à la maison du Dieu de Jacob, afin qu'il nous enseigne ses voies et que nous marchions dans ses sentiers. Car de Sion sortira la loi et de Jérusalem la parole de l'Éternel. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. E chak moun k ap pwofese pawòl Bondye, ou se yon montay de Letènèl. Ou se yon Siyon. Y ap bezwen w. O non de Jezi de Nazarèt, yo gen pou yo rele w. Hein, menm si w wè yo mete w akote, ou se yon montay de Letènèl, ou se yon limyè, yo gen pou yo wè w. E pa fè wè non. E pa fè wè. Men yo gen pou yo tande w. Yo gen pou yo retounen a ou. Yo gen pou yo konsilte w. Amèn. Amèn. Lè w se pitit Bondye, lè w ap lapriyè, lè ou nan jèn, lè w livre w totalman a Letènèl, ou se yon montay de Letènèl. Se ou menm k ap pwopaje bon van fre. Se ou menm ki elve. Si yon moun bezwen monte, se avè w pou l jwenn. Si yon moun bezwen wè pi wo, se avè w, se bò kote w pou l vini. Bondye sa li mèvèye. Ou son montay de Letènèl. Ou te mèt wè ou nan fon vale. Ou te mèt wè ou lwen. Ou te mèt wè ou parèt piti. Hein? Ou te mèt wè ou pa reyonan pou lemonn. Men yo gen pou vin tande konsèy ou. Yo gen pou vin tande lè w pale. Menm si yo pa vini an pèsòn, yo gen pou yo voye moun vin tande w. Vin tande kisa w ap di. Vin tande kisa w di. Gen moun lè l pale, ou oblije tande l. Paske pawòl li soti nan Bondye. Paske sa l ap di a, i gen levanjil ladan l. Paske m t ap tande yon videyo. Li di, e predikatè a, oubyen sèvitè la, oubyen li di konsa, pawòl sa, chante sa, oubyen pawòl sa, m pa fin sonje byen. Li di li gen ji, li gen ji ladan l. Lè w ap pwofese la parole de Dieu, ou s on montay, ou s on lanp, ou s on poto limyè. Ou se yon solèy. Ou se yon etwal. Yo pa ka pa wè w. Menm si yo bande je yo. Menm si yo bouche je yo. Mezanmi, avèg yo va di w ke yo wè. Menm si yo pa wè nan zye manman yo ak papa yo te ba, lè yo te fèt, yo te soti nan vant avè yo, menm si yo pa wè ladan yo, men avèg yo gon kote yo wè. Humm. Yo gon kote yo wè wi. Yo gon lòt sans ki devlope nan yo. Zòrèy yo pi devlope. Touche yo pi devlope. Yo ka touche yon bagay la, yo gentan wè si l bon ak si l pa bon. Yo ka touche yon vizaj la, yo gentan wè si moun sa se yon bèl moun oubyen si se pa yon bèl moun de vizaj. Yo gen yon kote yo wè. Men moun ki bouche zòrèy yo, lesyèl va fè yo tande yon lòt kote. Yo va tande sou po yo, moun ki pa, moun ki soud yo. E, moun ki soud yo, moun ki gen difikilte nan zòrèy la yo, al mande yo, yo gon fòs yon lòt kote. O byenneme dan le Senyè, pa gen moun ki pa gen fòs non. O, e sa k fè nou kriye wo e fò. Nou se pitit Bondye. Nou se pitit Bondye. E tout moun ki sou latè, yo gon fòs wi byenneme. Hein, e sa k fè fò w pa janm nan vi w, pa janm nan vi w rabese yon moun paske w wè li manke yon bra, li manke yon pye. Pa janm nan vi w rabese yon moun paske w wè langaj li pa fin devlope, paske w wè l gon ti andikap, paske w wè l avèg, paske w wè li soud, paske w wè l pa gen anpil lajan, paske w wè li pa gon bèl kay pou l rete. Jodi a, gen dwa pa gon bèl kay pou l rete, demen si Dye ve. Hein, demen si Dye ve. Lavi p ap di w. Lavi p ap di w. Ou pa konnen ki sa Bondye rezève pou chak pitit li yo. E sa k fè nou menm kòm kretyen, maten an nou beni non Bondye nan Krinèt Adorasyon. E nou pa te yon chèn ki te aparan anpil. Byenke gen de lè, gen de lè nou mete aparans nou deyò. E zanmi, si nou ta vle mete aparans nou deyò, m pa kwè w ap ka pran devan nou non. M pa kwè w ap ka pran devan nou. Paske n ap mache avèk yon wa, nou gen aparans. Nou gen aparans tou wi. Nou se yon moun ki senp, gen de lè nou pase aparans lan deyò, nou pase aparans lan dèyè. Nou gen aparans, alelouya! Nou gen bote, e si nou ta vle mete bote nou deyò, ou p ap ka pase devan nou non. Ou p ap ka pase devan nou. Alelouya! Si nou ta vle mete wotè nou deyò, lajè nou deyò, pwofondè nou deyò, ou p ap ka pi wo pase nou non. Menm si w wè ou ta gran tay. Alelouya! E chers amis dans le Seigneur, Krinèt Adorasyon se pa yon blag li ye, byenke gen de lè nou fè ti blag ladan li pou w kapab egeye lespri ou, pou lè w tande nou pou w pa al kouche yon kote pou mouri. Zanmi pa al kouche kote pou mouri tande. Pa al kouche kote pou mouri. Jezi di, Lève-toi, prends ton lit et marche! Se Satan k ap di w, O jan w malad la la a. E jan w pa kanpe sou anyen an la a, chèche yon kote w met kò w. Men Jezi, e pa sa l di non. Jezi di, Lève-toi, prends ton lit et marche. Sa vle di pran ton li, mache avèk tout andikap ou a. Mache avèk tout pwoblèm ou an. An Ayiti gen yon pwovèb ki diw chita pa bay. Chita pa bay, zanmi leve mache. Leve mache. Lè w wè satan vle mete w nan chomaj, pran yon bagay kenbe nan men w. Pran yon bagay kenbe nan men w, mache. N ap mache sou yo ak sa n genyen o non de Jezi. N ap mache sou yo ak sa n ka fè o non de Jezi. N ap mache sou yo Kote nou ye, o non de Jezi, n ap mache sou yo. N ap mache sou yo. Mache sou pwoblèm yo. N ap mache sou yo. Ak sa n genyen, o non de Jezi. N ap mache sou yo. Ak sa n ka fè, o non de Jezi. N ap mache sou yo. Kote nou ye, o non de Jezi. N ap mache sou yo. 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 Ou, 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 ou. N ap mache sou yo ak sa n gen, o non de Jezi. N ap mache sou yo ak sa n ka fè, o non de Jezi. N ap mache sou yo kote nou ye, o non de Jezi. N ap mache sou yo, n ap mache sou yo. Mache sou maladi, n ap mache sou yo. Ak sa n genyen, o non de Jezi. N ap mache sou yo. Ak sa n ka fè, o non de Jezi. N ap mache sou yo. Ak sa nou ye, o non de Jezi. N ap mache sou yo. N ap mache sou yo. Alelouya! Soyez bénis et bon matin. Prions avant de vous laisser. La prière, c'est une clé qui ouvre toutes les portes. Céleste Père en Jésus-Christ, nou di w mèsi. Maten an, ou te kòmande nanm nou pou nou te vin lapriyè, pou nou te vin lapriyè pou lakay nou, pou nou te vin lapriyè pou nanm nou, pou nou te vin lapriyè pou mezon nou, pou nou te vin lapriyè pou katye nou, pou nou te vin lapriyè pou vil nou, pou nou te vin lapriyè pou peyi kote n abite a, e pou nou te vin lapriyè tou pou peyi kote nou pran nesans lan. Seyè, maten an, nou di w mèsi. Mèsi, Bondye vivan, ou te akonpanye nou nan moman sa ke nou te pase e nan videyo, ou te akonpanye nou, Pè, jiska prezan nou kapab di se byen, se kòrèk. Seyè, maten an, Papa cheri, nou mande w ou va touche nanm. E avèk pawòl sa yo, Pè, ou va rekonfòte nanm. Ou va ouvè je yo. Ou va fè yo tande, Pè. Ou va chèche yo, Pè. Ou va chèche nanm sa yo ke Satan ap twomatize, ke Satan ap manje, ke Satan ap antòtye, ke Satan ap mare lakay li. Ou va al chèche yo maten an, ou va libere yo maten an, ou va geri yo maten an, ou va al reveye yo maten an, ou va fè yo pran kouraj maten an, ou va siye dlo nan je yo maten an, ou va fè yo souri maten an, ou va fè yo ri ozekla maten an, ou va ba yo manje maten an, ou va konsole yo maten an, Letènèl dèzame, ou va dirije pa yo maten an. Ou va ede yo maten an, e Seyè nou menm tou, nou konnen ou pap kite nou konsa. Ou pap kite Krinèt Adorasyon konsa, ou va kontinye fè wout pou nou, ou va kontinye fè wout avèk nou, ou va kontinye fè wout ban nou pase, paske Seyè, chèf wout la se Letènèl li rele. Pè maten an, chak moun ki va tande videyo sa Bondye, yo va soti satisfè, yo va soti rasazye, yo va soti an jwa, yo va soti an pè, yo va soti le cœur léger. Au nom de Jésus. Soyez bénis. Soyez transformés. Soyez en paix. Amen. E si tout fwa nou di sa depi o kòmansman e videyo nou yo ke e si paske lè wap fè videyo tankou jodi a la nap gade nou wè òdinatè nou an viris kòmanse antre sou li e ke lè wap fè videyo yo konsa wap telechaje yo e ou pase òdinatè zanmi ou pase òdinatè telefòn yo gate yo e ou pase telefòn ou pase òdinatè ou achte opalè ou fè yon seri de bagay ou fè yon seri de depans e ke si jamè ou vle. e patisipe nan èv sa. E grandi n ap grandi wi, e grandi n ap grandi wi, e o non de Jezi de Nazarèt, e grandi n ap grandi. M pa konn kijan n ap grandi, m pa konn kilè nou grandi, e menm jan avèk on plant, lè w plante on plant, ou pa janm wè kilè l grandi. Menm jan lè w gen on ti bebe nan men w, ou te fè ti bebe a, epi e gade w gade w wè l gentan ap voye pye, gade w gade w wè l gentan ap rale devan je w la, ou pa janm wè kilè bagay sa yo fèt. Bondye granmoun. Bondye ap pase avèk Krinèt Adorasyon, l ap grandi Krinèt Adorasyon, e menm Krinèt Sine tou, l ap grandi Krinèt Sine. Se pa de blag, se pa de blag, nou fè ti blag yo jis pou egeye w, men se bagay serye k ap regle nan Krinèt Adorasyon, nan Krinèt Sine, se Letènèl k ap pase ladan yo. E se Letènèl k ap pase, nou konnen dans le nom de Jésus, lè Letènèl ap pase yon kote, ebyen Satan li oblije tchoule kò l. Li oblije tchoule kò l. Li oblije fè bak. E sa k fè nan Krinèt Adorasyon, lè w ap adore avèk Krinèt Adorasyon, Satan pa gen lechwa, li oblije fè bak, li oblije rekile, li oblije ale, li oblije tonbe nan labim. Se Letènèl ki è Dye, paske nou menm nou adore yon Bondye ki gen tout pouvwa, ki gen tout pwisans. E si jamè ou vle kontribye nan èv sa a, nou te ba ou tout modalite, ou ka ekri nou, e ou ka kite yon kòmantè, epi nou gen telefòn nou tou sou chèn nan, ou kapab depoze don w yo sou nimewo telefòn nou, e ke n ap jwenn yo, yo va sèvi pou nou fè anrejistreman, pou nou achte des aparèy, pou nou fè sa pi byen ankò. E toutfwa se ou vle. Men tou nou konnen ke Krinèt Adorasyon se zafè Bondye l ye. Bondye beni nou deja, Bondye soutni nou deja, Bondye ede nou deja, Bondye sèvi avè nou. Pa gen moun ki travay pou Letènèl, pou Letènèl pa chanje chemiz pou ou. E fò m di sa, Letènèl li chanje chemiz pou mwen. Li ban mwen yon ane de travay ranpli. M gen lontan m pa travay yon ane. E ane sa, Letènèl te fè m travay yon ane ranpli. E m konnen mwen leve lòt ane a nan men Bondye, mwen konnen Bondye granmoun, mwen konnen Bondye kapab. Non sèlman l te fè m travay yon ane ranpli, e Letènèl tou li te ban m yon kay, li te ban m yon kay nan ane sa a, avèk anpil espas. Nou beni Bondye pou sa, nou egzalte Bondye pou sa. Sa vle di Bondye li te kyè nou. Tankou ameriken an di, Bondye li te kyè nou, Bondye te kyè nou. Bondye bakòp nou. E Ayisyen an di, Bondye bwa dèyè bannann nou. Bondye bwa dèyè bannann nou. Bondye bakòp nou. Bondye te kyè nou. Bondye kanpe dèyè nou. Bondye se poto mitan nou. Avèk Bondye, nou pa ka dan lawont. Nou beni Bondye e nou espere ou pase yon bon moman. Amèn.